Alelouya. Amen. L'Éternel est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Alelouya. Senyè, nou di w mèsi paske w se pou nou yon sekou. Nou di w mèsi paske w se pou nou, Pè, yon apui. Si n pa t genyen w kòm sekou, Pè, si n pa t genyen w kòm yon fòterès, yon woche, kisa ke n t ap fè, Yawe? Lè n imajine nou san ou avèk pwoblèm nou yo, nou imajine vi nou san ou avèk moman difisil yo, moman ke n pa konprann anyen yo. Pè, nou wè nou echwe san ou. Nou wè nou pa ka reziste san ou. Lòske n imajine vi n san ou, Pè, nou wè nou ki ap kriye, nou wè nou ki an tristès. Lòske n imajine vi nou san ou, Bondye. O, si w pa t la, sa n t ap fè, sa n t ap ye san ou, kote n t ap ye, kòman n ta pral debouye nou san ou? A, men nou rann ou aksyon de gras, Pè, lefèke w la, e se plis ke w la, paske w la, Bondye, ou ban nou sa k rele yon fòs, ou ban nou sa k rele kapasite. Amèn, amèn. Ou ban nou sa k rele, Bondye m nan, lapè, ou ban nou sa k rele yon jwa. Nou konn ap pase de moman nwa, nou konn ap pase de moman difisil, men nou santi n gen lapè, nou santi kè n kontan, se paske w avè nou, Bondye. Alelouya. Men aswè a m priye w, Senyè, pou dè frè, dè sè ki dekouraje, pou dè frè, pou dè sè, pou yon fanmi, pou yon zanmi, o Dye, ki nan moman difisil, ki nan moman, o, ki nwa, ki nan moman tout moun abandone l, ki nan moman, Bondye, li santi l pa gen pèsòn, li santi pè, li pa ka priye ankò, li santi pè, l ap tann twòp, li santi pè, bagay la pa janm mache, li santi pè, tout sa l fè pa reyisi, li santi pè, gon maladi ki avè l, ki pa janm kite l, li santi pè, o, tout moun leve kont li nan fanmi l, li santi pè, gon pwojè l te genyen, pwojè a gen 1 an, 4 an, 5 an, anyen pa janm mache pou li, li vle bay vag, li vle abandone, li vle kite sa. Ebyen Bondye, aswè a, mwen priye w pou vizite zanmi sa, mwen priye w pou vizite fanmi sa, ou di Pè de glwa, alelouya, ou bay fòs a moun ki konfye yo nan ou, ou di Bondye, adolesan yo, yo mache, alelouya, yo relache, ou di les jeunes hommes chancellent, mwen di mais celui qui se confie en toi renouvelle les forces. Bondye, m priye w aswè a pou renouvle fòs zanmi sa, pou renouvle fòs madanm sa, pou renouvle fòs, o Dye, pitit gason sa, pou renouvle fòs jèn fi sa, Bondye. Alelouya, ki vle, o Dye de glwa, fè de bagay ki kont volonte w, akoz ke li tann twòp. Bondye, fè gras aswè a. O Bondye, avèk moun sa ki vle menm pann tèt li, ki vle di, o, l ap fini a sa, l ap touye tèt li. Bondye, vizite zanmi sa, vizite frè sa mentenan, Pè. Alelouya. O Dye de glwa, vizite yon fanmi, vizite yon frè, vizite yon pwòch aswè a, Bondye. E ou va manifeste, Papa, ou va manifeste. Se vre, Pè, dèfwa, o, de bagay ke w ap, ou pran tan pou fè yo. Alelouya. Men lòske sa fèt, Papa, alelouya, n a va konprann pouki. Ou te a di pi devan n a wè Jezi nan glwa la. M santi m dwe di yon moun aswè a, pa kriye ankò, siye dlo nan zye w. M santi m dwe di yon fanmi aswè a, pa kriye, sispann kriye, pi devan w a konprann pouki. Menm lè w wè ou fè dezan, menm lè w wè ou pran tan pou sa k dwe reyalize a, l pa ka reyalize, pa kriye, siye dlo nan zye w, w a va konprann pouki pi devan, w a va wè. Alelouya, ke Dye, kòman ke l t ap prepare, alelouya, yon glwa, li t ap prepare yon fiti, men l pa t vle ke w antre nenpòt kòman. Li te vle w konprann, li te vle ansenye w lasajès, li te vle ansenye w, alelouya, limilite. Alelouya, alelouya. Oh Dieu, c'est le cri de nos cœurs. Entends nos cœurs, oh Dieu. Alelouya. Relache yon onksyon, relache yon onksyon, relache fòs, relache lapè, Bondye. Sanktifye lavi nou de tout pè, de tout enkyetid, Bondye. Alelouya. E ou di, et la paix de Dieu qui surpasse toute l'intelligence va gade kè nou. M priye w Bondye konsa, dans le nom de Jésus-Christ dad. Amen et amen.